Se, men nèg sa manje anpil, men. Nèg sa ap manje sa, nèg sa ap manje. Bon, sa k pase? Anpil fwa moun yo pase nan biznis mwen ap mande pou m tire KVK. Jodi a la m di m ap vin achte ti KVK m ka pote pou yo. E jan m wè la pa si tèlman lou nan men m, m ta chire ti sak diferan de jou m wè pèz la diferan. Sa w t achte a gentan, gentan, gentan fini? Si, men moun yo achte kòm dabitid, men se diri KVK y ap mande. Jodi a la m di bon, m ap pote diri sa pou yo. Men non, men moun yo eklere, se nòmal pou yo mande diri KVK. Diri KVK yo mande. Bon bagay. Oh, Peter, genlè w achte pou jounalis yo oubyen pou sèl ou menm? Gen anpil jounalis la tou ki te di m ta pote pou yo. Gen anpil gwo jounalis, gwo medya la, m konnen mesye n ap tann li, Gwo Mo ap tann li, Tripotay ap tann li, Flash TV ap tann li, Lesaj ap tann li, Ti Pwen ap tann li, e kòman nou, kòman nou, San Fwontyè. San pran souf. San pran souf. E ke mwen kontan ke mesye medya an liy yo vin sipòte diri KPK jodi a. E nou te se byen. Lè yon zanmi gon biznis, se pa mande pou vin mande l tout tan. Men se pou achte pou sipòte l. E se a felisite jounalis yo met ansanm avèk Reyalite TV e ke yo vin achte diri jodi a. Nou konnen gen lòt nèg ki poko vin achte k ap al fè jalouzi wi. Men nou tou di yo ke n ap tann yo pou yo vin sipòte diri KPK. E mèsi Reyalite. Bon travay pas. One love, ou konprann sa m di w lan? Se meyè fason nou ka. Lè m pase, m ap manje diri a lakay ou tou. Ya, ya, diri a lan gwo. M ap manje l lakay ou tou, ou konprann sa m di w lan? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mèsi. Mèsi, mèsi. M ap tou al mete yo nan machin mwen an. Pa gen pwoblèm, dakò. Dakò, pa gen pwoblèm.